nan vil lan, medam, mesye, chèf revolisyonè a, li nan vil la, gen anpil, anpil kè sote la, nèg yo panike la, nan moman n ap pale la, ebyen, genyen la, valiz yo deja pare, wi, kòmandan Guy Philippe, li nan kay la, donk manman pitit mare ren, mare ren. Bon bonjou, bonswa pou nou tout, tou depandaman de ki kote e a ki lè w ap gade videyo sa. Yon lòt fwa ankò, ou sou chanèl pa w la ki se Nouvèl Pa m Ayiti, yon platfòm ki la pou enfòme w de tout sa k ap pase konsènan aktyalite peyi Dayiti. Ebyen si se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, ou gen devwa abòne avè nou pou pa rate okenn videyo n ap lage. Pa bliye Nouvèl Pa m Ayiti, se je ak zòrèy nou. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou deja disponib pou n pote enfòmasyon pou ou. Ebyen deja mèsi a ou menm ki peze bouton like lan, mèsi a ou menm tou ki peze bouton abòne a e ki pataje. Ebyen lè w fè sa ou mete yon souri sou lèv nou pou n pa sispann travay la e pou n kontinye travay la pi lwen. Ebyen zanmi entènot nou pap pale anpil, touswit n ap antre nan manman koze a. N ap retounen nan yon lòt ti moman pou plis detay. Bòn odisyon. Nou kontan nan lè sa pou n avèk ou nan sousi pou n kontinye enfòme w de tout sa k ap pase. Kòmandan Guy Philippe aktyèlman la di li apèn ateri nan Pòtoprens, kòman l vini, ebyen nou pral pale w de sa. Anpil bòykotaj, anpil zak pèsekisyon pou ta anpeche senatè a ateri nan Pòtoprens, men finalman li ateri aktyèlman la, li dans les hauteurs de Petyonvil, medam mesye, batay la lanse, lè a sone, lanbi a sone, nan moman n ap pale la, batay la lanse. Nou kapab di ansyen senatè depatman Nò la, li nan Petyonvil la, nan tèt yon gwo manifestasyon, anpil pote boure, depatman Sant an ebilisyon, plizyè kote anndan peyi a la vini tèt anba. Donk nou kapab di senatè a, Guy Philippe, finalman, li finalman mete pye l atè Jimmy. Wi vwala, e evidaman, e nou menm jan nou di l, e li enpòtan n ap mande jounalis yo, e mesye nou pa bezwen ap swiv kòmandan kòmsi chak kote l pase pou n ap di ki kote l pase yon fason piske se estrateji, se taktik k ap mete la, men lesansyèl, li bèl, se konfime, ebyen kòmandan Guy Philippe li bèl e byen la, medam mesye, nou wè akèy popilasyon an, kòman popilasyon an kontan, men ou ta di ke se Bondye ki soti nan syèl la ki vin delibere nou, ou wè tout moun kontan, se sa n ap swiv la, la nou. Evidaman Jimmy, Guy Philippe nan moman n ap pale la, Guy Philippe li menm li ap pale la, li ap entèvni nan yon stasyon sè nan kapital la, ebyen deja nou voye yon pati nan deklarasyon Guy Philippe ki li menm di la li finalman ateri malgre tout bòykotaj, ebyen aktyèlman la li ateri l ap pale Jimmy, se tan pou l al verifye ebyen deklarasyon Guy Philippe la ap fè ke l deja fè la Jimmy, men Guy Philippe aktyèlman la Pòtoprens gwo kouri, gwo pote boure nan Pòtoprens. An kouri, an kouri anpil Jimmy, se nan Dèlma, kouri nan Dèlma, kouri nan Taba, kouri nan Site Solèy, kouri tout kote, ebyen popilasyon deside al fè yon sèl ak Guy Philippe, batay la lanse medam mesye, jou ke n t ap tann nan, lè ke n t ap tann nan finalman li rive, batay la lanse tout kote Jimmy, tout 10 depatman aktyèman la, yo leve kanpe e n wè nan direksyon depatman Sant, asanble sa yo la Jimmy, yo an ebilisyon y ap pote boure. Donk gen de bagay ke nou pap di men lesansyèl bagay la konplike la, batay la lanse a mi dèzond, la dyaspora ayisyèn, batay la lanse. Donk nou pa bezwen tris, anpil nan nou te kòmanse dekouraje, men batay la lanse, Guy Philippe finalman mete pye l atè. Vwala, se klè, se trè byen. Evidaman, medam, mesye, ranje kò nou, pa gen dòmi la. Mete granmoun sou nou pou nou tande aktyalite an. Ebyen, ann deja touche enfo sa e Lionel kòmkwa ke mesye Vitelòm yo, nèg sa yo, yo ta atake kanpis e Jean Bertrand Aristide lan, mesye. E sa k ap pase konsa? Ebyen, Jimmy, n ap kòmanse avèk enfòmasyon sila an ki konsèn la komin de Taba, kote ke nou gen, nou konnen genyen kanpous inivèsite Jean Bertrand Aristide la, pwofesè Jean Bertrand Aristide la ki twouve o nivo de Kaya 2. Ebyen, nan moman n ap pale la, genyen yon van de panik otou de inivèsite Jean Bertrand Aristide la, pa rapò avèk mesye Vitelòm yo ki pote yon atak, ki t al menase etidyan nan espas kanpous inivèsitè la, kote ke bandi yo rive chire inifòm, chire rad plizyè etidyan, ebyen kote ke gen anpil etidyan ki deja kite espas la, e daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn. Ebyen pou n ap pale la, enfòmasyon sa fè kwè se ta yon reta, yon reta konsiderab ki te anrejistre pa rapò avèk, ebyen woulman Aristide konn fè avèk Vitelòm, ebyen nou kapab di mesye Vitelòm yo menm ki deside, ebyen yo pa t ka ret tann y al atake espas la kote ke vini, pa gen dega, pa gen pèt an vi imèn, men yo chire rad plizyè etidyan, yo bat plizyè etidyan kote ke pou kounya genyen yon sètèn ensètitid, enkyetid pa rapò avèk posiblite pou inivèsite la kontinye fonksyone nòmalman. Ebyen nou kapab di Fondasyon Aristide la, Inivèsite Aristide la aktyèlman la, ki sibi atak, m ap di atak, pa bliye, se yon abitid depi byen dè tan, e mesye yo toujou fè woulman avèk bandi Vitelòm yo pou yo pa atake espas la, ebyen nou kapab di, e se la, finalman. Mesye, ban m yon segonn, ban m yon segonn, la, Lanol, ban m yon segonn, moun yo fè m konnen ke son an kapab enpe mye. Ok, Lanol, repran pou nou, n ap eskize nou, medam, mesye, sanble-t-il te gon ti pwoblèm avèk son an, m panse ki korije. Ale pou nou, Lanol. Ebyen, Jimmy, nou kapab di van panik, gwo van panik o nivo komin Taba, pli presizeman nan espas kanmpous inivèsite Jean Bertrand Aristide la, ebyen kote ke mesye Vitelòm yo la te anvayi espas la, kote ke yo bat etidyan, yo chire rad plizyè etidyan, ebyen enfòmasyon ta fè kwè se ta akoz, ebyen te gon reta ki te konsidere pa rapò avèk lajan mesye yo konn abitye fè woulman avèk mesye Vitelòm yo, ebyen mesye yo fache, bandi Vitelòm yo fache, yo antre nan espas kanmpous inivèsitè la kote ke yo maltrete plizyè etidyan e gen plizyè etidyan ki te nan kanmpous la ki rive kite espas la, rad yo chire, gen ladan yo yo menm yo menm frape fizikman, vwala sa k ap pase o nivo ebyen Taba kote ke espas kanmpous inivèsitè Jean Bertrand Aristide la li vin finalman atake pa mesye Vitelòm yo ki pa anriske dè pèt an vi imèn, men sepandan mesye yo finalman antre nan espas la kote yo mete anpil enkyetid nan mitan etidyan yo o nivo komin Taba. Medam, matmwazèl e mesye, lapolis nasyonal ansanm avèk divès sitwayen Kenya ki fè pati de MSS la, yo anonse ebyen yo pran kontwòl yon komisarya nan Dèlma 2 ki te anba kontwòl Barbecue. Mes chers compatriotes, nou swiv, nou wè, sòlda Kenya yo, yo atè, yo anlè, lapolis nasyonal tou. E non sèlman sa tou, Kenya gentan anonse sa l pral regle nan ti espas sila li menm. Mes chers compatriotes, yo fè konprann nan espas sa, ebyen yo pral mete yon baz pou kontwole ba Dèlma a ki kontwole pa chèf de gang Barbecue. Pasifye wout sila a ki mennen nan APN. Mes chers compatriotes, n ap raple w, lokal sila a li te prèske kole ansanm avèk baz Cimo a. Men kounya la, kesyon k ap poze, pran se youn, men arive rete ladan se li menm ki manman koze a, puiske nou raple nou nan jou pase yo, lapolis nasyonal, fòs Kenya, yo te di yo gen kontwòl Gantye. Sa pa t menm pran 24 èdtan, nou t ap gade chèf de gang 400 mawozo a ki ansanm avèk chapo komisè nan tèt li, materyèl lapolis te genyen kanpe nan dwàn Gantye a ta pral pase anba flanm dife. Nan ka sa a, frèzesè byeneme, ebyen, se vre lapolis nasyonal ansanm avèk Kenya jan w ap gade la anonse yo reprann kontwòl komisarya sila. Ebyen, rete ladan. Lè yo wè yo fè de twa mwa yo pa deplase, se lè sa yo ap kwè ke wi yo gen kontwòl li. Yo te anonse lè yo te fenk vini, yo gen kontwòl lopital jeneral. Men jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la, èske lopital jeneral ap fonksyone? Non m pa kwè. Konbyen moun pa jou ki desann k al pran swen sante? Se vre ke nan jou pase yo, apre gang Gran Grif te fin masakre plis pase 100 kretyen vivan nan departeman Latibonit, nan zòn Pon Sonde pèp ayisyen, Kenya plis lapolis nasyonal te debake nan departeman Latibonit. Eske baz Gran Grif pa toujou egziste? Eske yo pa kontinye touye wi pandan ke lapolis la? Okontrè, divès polisye rantre nan kesyon pòs peyaj tou. Gen de espas sitou nan zòn Lestè pou yo travèse w, gen de kamyon se 75 mil, gen de ti bis oubyen ti kamyonèt, yo bay 25 jiska 50 mil goud frèzesè byeneme. Se pa on ti dosye piti, sitou sa k ap pote machandiz yo. Pa vini ou ki pou sove w, w ap peye gang, w ap peye lapolis, w ap peye leta. Ou peye tout moun kach. Ebyen, yo anonse ke yo repran kontwòl komisarya sila, se trè byen. Kenya di yo ap kenbe l pou itilize l kòm baz pou pasifye ba Dèlma. Bon kouraj! Se trè byen mesye. Alezi! Ale, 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 kontinye pasifye l. M ap rete m wè, nan yon semèn, nan 2 semèn, nan 3 semèn, nan 4 semèn, nan 2 mwa, èske yo ap rete nan espas sa a? Èske pou tout mwa desanm lan yo ap rete la? Atak fèt, rezistans, nou rete la, epi n ap avanse toujou. Se lè sa a, m a di nou bravo. Men la a, m ap swiv toujou paske, frè e sè byeneme, gon pwovèb kreyòl ki di, Pa lonje dwèt sou joumou k ap desann w ap fè l koule. M pa vle lonje dwèt non sou sekirite Kenya a, nan ba Dèlma papa. Nan. Nou pran twòp medsin sou kont pentad mawon. Nou pran twòp zannana pou sizann. Di yo pran jodi, demen gang pran. N ap rete n ap swiv kisa ki pral pase. Paske pran kontwòl espas sa, kanmenm pral gen replik. Oubyen tou, jan yo di yo pran kontwòl li a, èske se operasyon k mennen? Èske te gen bandi nan espas la k ap kontwole? Bon, m pa kwè yo t ap di nou sa. Antouka, n ap swiv pou nou wè nan jou k ap vini yo ki sa k pral pase. Èske ap gen atak? Kòman yo ap ret kanpe pou reziste, pou kenbe espas la pandan y ap kontinye avanse pou kontwole plis espas toujou? Se sa nou ta swete. Bon kouraj. Medam, matmwazèl e mesye, n ap avanse ansanm avèk lèzenfòmasyon pandan ke chèf nou yo nan peyi Dayiti pa sispann mande pou ke Ekip Kenya ki la travèse an misyon onizyèn nan peyi an Afrik yo, ebyen yo menm yo pa sispann mete Lafrans deyò tankou chen. Yo menm ki pat batay ansanm avèk lame fransèz. Nan, yo pat batay ansanm avèk lame fransèz. Se nou menm ki te batay ansanm ak yo mete yo deyò. Men sa pa anpeche, jiskaprezan nou pa sispann trennen devan yo. Se kòmsi zansèt yo te fin bay kal la, apre sa yo vini di, en en, m p ap aksepte non ou di ou bat mwen. Peye m lajan. Ou fin peye lajan e jiskaprezan ou gen yon chèn nan tèt ou k pa janm ka kase. Nan jou pase nou kapab swiv kantite sòlda nan peyi Dayiti ki travèse k al sou teritwa fransè k al pran fòmasyon pou la sekirite Dayiti. Ki kote ki bon? Ebyen gen prezidan Senegal la ki se Bassirou Diomaye Faye. Ebyen yè jedi ki sot pase a la li deklare prezans militè fransè nan peyi l la pa koresponn ansanm avèk konsepsyon senegalèz souverènte endepandans yo. Mete nou deyò. M p ap ka sipòte nou la. Poukisa pou gen sòlda fransè o Senegal? Ki peyi ki kapab gen militè etranje sou sòl li e ki kapab revandike endepandans li? Non bagay konsa pa ka fèt. Ou endepandan kòman fè gon ekip lòt etranje ki sou teritwa w la swadizan k ap bay sekirite ou poko endependan? Ou son timoun piti. Ou son timoun piti ou son bebe lala w ap sal kò w. Ou poko ka gen kontwòl tèt ou? Se kesyon sa yo prezidan afriken an t ap poze. Ebyen, li di konsa, depi yon bèl peryòd esklavaj, Fransè yo te la. Men kounye a li enposib pou yo rete la. Nan. Humm. La n ap jere kesyon souverènte nou. Lafrans retire kò silvouplè. Retire kò w. Rale, bay espas la vid pou nou. Nou bezwen yon ti lè. Nou bezwen ti kote pou nou pyafe, pou nou danse, pou nou fete lendepandans nou. Nou bezwen espas. Retire kò paske kesyon relasyon diplomatik nou. Nou bezwen redefini sa. Se pa menm jan ansanm avèk nan peyi Dayiti ou tande yon seri de politisyen k ap di non, fòk Lèzetazini redefini relasyon diplomatik. Non! Li bon pou Lèzetazini, kòman l pral redefini l avè w la la? Kòman l pral pase pou l redefini l la? Non l pa enpòtan, redefini pou fè kisa? Se ou menm ki pou di monchè Lèzetazini Damerik tande byen. Mon ami, tande, pi gran. Nou genyen 29 lane depi n ap finanse lapolis nasyonal, right? 27 lane depi n ap ranfòse kapasite l, 27 lane depi n ap ba li materyèl. Pa vre? 27 lane depi divès sòlda nan peyi Dayiti prale Ozetazini pral pran fòmasyon. Kote polisye w yo fòme a, anpil fwa, gen anpil ofisye nan lapolis nasyonal, se la yo fòme tou.